Salut guys, byenvini sou chanèl Nestor Techno a. Nan videyo jodi a mwen pral moutre nou kijan nou ka konvèti yon dokiman Word an PDF. Mwen ap ouvri yon dokiman Word pou nou kapab wè egzanp lan. Ok, la mwen gen sa ki se an Word li ye la. Men pou m konvèti l an PDF, mwen prale nan Archivo, kote ki make Archivo a. M ap fè yon klik, epi m ap desann kote ki make Exportar. Mwen fè yon klik sou Exportar. Lè m fin klike sou Exportar, l ap voye m chache kote ki make Crear documento PDF. Mwen fè yon klik sou li. Ok, lè m fin fè klik la, zanmi m yo, li parèt konsa. La, opsyon sa yo li ban nou an, kote nou wè ba ble sa ye a, se si nou vle nou ka kite non sa. Si nou pa vle tou, nou ka retire l. Men mwen menm m ap retire l, m ap mete PAPA ki se papa pito. Epi lè nou fini, n ap klike sou Publicar. La, zanmi m yo, dokiman nou an gentan PDF. Si n ap swiv, ok, nou wè la li make papa PDF. Ok, zanmi m yo, se ti videyo sa m te pote pou nou. Si nou te ankouraje, e pa bliye kite yon kòmantè, kite yon like. Se yonn nan mwayen nou kapab sipòte chanèl la, lè nou abòne epi lè nou ede m pataje. Babay, a la pwochèn nan yon lòt videyo.